Ey, timoun, timoun, nou pa tande koze? André Michel, alyas Gwo Koure, achte yon kay pou 300 000 dola vèt an Repiblik Dominikèn. Hey! Bon mezanmi kote l jwenn kòb sa yo? Se kesyon sa anpil avoka parèy li yo ap poze. Paske avan nèg yo te asasinen Jovenel, misye t ap plenyen li pa t gen kòb pou l peye lekòl pou pitit li. E asireman, se sa k fè li te monte tèt yon bann eran ak yon bann tèt kalbas pou pran lari, boule epi lòk peyi a nan men Jovenel Moïse. Epi 9 mwa aprè lanmò Jovenel la, pou André Michel alyas Gwo Koure gentan gen 300 000 dola vèt pou l achte yon kay nan Sendomeng? Nèboule m! Jou mwen fout tiye tèt mwen! E pou misye vin di pèp la kote l fout jwenn kòb sa yo? Epi tou, e pa depi 9 mwa pèp la rete san avoka, kote avoka pèp la? Pèp la rete san senatè, kote senatè pèp la menm? Kote nou? Antouka pèp ayisyen an, nou wè kòman nèg Ayiti sa yo se vòlè yo ye. Se pa anyen y ap regle pou pèp. Se pou n aprann antre nan santiman bann sanwont sa yo. Nan 9 mwa wi, André Michel milyonè. Ki biznis ki ba l kòb sa a? Antouka, pataje videyo a, kòmante l pou pèp ayisyen an ka wè kisa nèg Ayiti a fè yo. M ale!